Bonjou, bonswa zanmi m yo, sa depan de lè nou pral gade videyo a, kòman nou ye? Mwen fè videyo sa a paske m jwenn anpil moun k ap di m yo pa ka mete nenpòt rad. Lè m mande yo sa k fè sa, yo di m konsa se yon syè ak tout yon movèz odè yo gen anba bra yo, nenpòt rad yo mete yo gate anba esèl yo. Bon, mwen fè rechèch, mwen jwenn yon resèt ki trè enpòtan, ki trè bon. E nou p ap bezwen anpil engredyan pou nou kapab fè l. Sèlman n ap bezwen 2 engredyan ki se kòlgat ansanm avèk siwo myèl. Lè nou gen 2 engredyan sa yo, n ap pran yo, nou mele yo ansanm, nou bat yo byen bat. Lè yo byen mele, kounye a n ap pran l avèk men nou, nou pase anba esèl nou. Nou ka kite l dire yon bon tan anba esèl nou, aprè nou kapab lave l. Nou kapab fè sa plizyè fwa nan semèn nan. Bon, si nou renmen videyo a, like li, abone avèk chanèl la, pataje videyo a pou plis videyo. E pa bliye aktive ti klòch notifikasyon an pou nenpòt videyo mwen lage pou nou kapab jwenn li. Bon, mwen pa tèlman rete, se videyo sa m te pote pou nou jodi a. N ap wè nan yon pwochèn videyo. Tchaw! Hello zanmi m yo, kòman nou ye? Jodi a mwen fè ti bout videyo sa pou m vin advèti nou. Trè byento mwen pral mete yon show sou chanèl la. Rete branche. Pral gen bagay sou chanèl la, pral gen bagay pou fè kè nou kontan. M ap mande nou pataje chanèl la pou ka gen plis abòne. Paske trè byento pral gen bagay, pral gen bagay sou chanèl la k ap fè kè nou kontan. Bon, se sa m te pase di nou, mwen pa tèlman rete. N ap wè nan yon pwochèn videyo. Tchaw!